Kouran 24 sou 24 la pa yon pwomès, se yon angajman Prezidan Jovenel Moïse fas ak popilasyon an. Se pou sa, akonpanye ak minis TPTC a, Premyè Dam nan ak lòt otorite nan Leta, Ekselans Jovenel Moïse limen santral elektrik Jeremi an samdi 19 septanm 2020 an. Nou tout konnen istwa Jeremi nan zafè wout ak kouran elektrik. Pou konnya, gras ak enstalasyon 5 motè tou nèf, Site Powèt yo gen kouran chak jou, soti 6 è nan aswè pou rive midi nan lòt jou a, sa vle di 18 èdtan, annatandan enstalasyon rès materyèl yo. Prezidan Jovenel Moïse mande popilasyon an rete vijilan pou pa kite moun ak gwoup moun mal entansyone vin kraze santral sa a ki se rezilta taks ak enpo yo. Depi nou deside pa met tèt nou ansanm, sa vle di nou tout ap peri ansanm. Se swa n sove peyi a ansanm oubyen peyi a peri ansanm. Mwen m pa dakò pou l al nan peri a, se pou sa m vle met tèt ansanm a tout moun. Kouran k bay aswè a, m pa konn kiyès ki nan lopozisyon Jeremi, m pa konn kiyès ki fanatik pa m, men tout moun gen kouran. Vini pou n fè byen pou peyi a, vini pou n limen peyi a, vini pou n konstwi ayewopò nan lòt vil ki poko genyen yo, Jeremi gen pa l deja. Vini pou n konstwi wout nan lòt vil ki poko genyen yo, Jeremi gen ri pa l deja. Vini pou n met kouran nan lòt vil ki poko gen kouran yo, Jeremi gen pa l deja. Akote motè tou nèf ki enstale, transfòmatè ki kòmande, santral Jeremi an resevwa tank adisyonèl k ap pèmèt li stoke gaz pandan plizyè mwa ak machin tou nèf pou pèmèt teknisyen yo fè travay yo nan pi bon kondisyon. Nou gen 3 tank ki egal a 28 mil galon. Nou gen yon sèl tank ki vin la ki egal a 23 mil galon. Lè w pran 28 plis 23, n a wè konbyen l ye, sa fè 51 mil galon kapasite Jeremi pral genyen. M mande nou pou nou konprann ke konsome kouran, li gen yon jan, e nou menm, fò nou pran san nou, fò nou pran tan nou pou nou kapab peye kouran. Pwovèb la di, lè l pral jou, se lè sa li fè plis nwa. Ebyen, malgre machin fè nwa a k ap simen latwoublay, kraze brize, mete dife, anpeche lekòl, biznis ak biwo fonksyone, Prezidan Jovenel Moïse ap travay pou chanje kondisyon lavi popilasyon an.